bagay sa k ap pase nan kay la menm menm? M pa konprann anyen. Li 11 è, epi lòt poko leve nan kabann toujou. Non, e pa posib monchè. M pral fout fè l leve monchè. Oh oh. Swadizan m tande l pral lekòl demen, li pa janm manyen yon grenn liv non. Se leve granmaten, al chita nan fouk yon pakèt bann jenn gason, bagay pa p regle anyen pou li. Ya byen pè, m ap tann rezilta. Rezilta k ap ban m solisyon an. Eliot. Eliot wi. Ou pap leve nan kabann ou menm? Oh oh. Gadon tenten mesye. Sa nonm gen la ap rele m konsa mesye? Oh oh. Kèt mesye. Gen bwa pandan m leve a lè sa wi mwen. Oh oh. Apa l gentan 11 è? Ah. Yo gen rezon ap joure a. Non, m desann al kote l m wè sa pou l fè m. Men mwen manmi. Manmi men mwen. Dado t ap rele w fon pil pawòl anpil nan kay. Oh, manmi oh. Fon pil pawòl anpil mezanmi. E ou fè m leve m pa t ap janm ko leve non. Wi, ou pa wè w. Men ni, w an teni de nwi. Wi, e ou k ka fè l. Mwen menm m pa ka fè l. A lè w ap leve nan kabann. 11 è. 11 è di maten, solèy fin cho wi. Kòk gentan gaye nan tout bwa. E lè sa w ap leve ou menm? Ou rete pandan kèk doub. Eliot, m ap veye w tande. M ap veye w, m nan fouko pral bann gwo jenn gason nan lari a. Men longè bab yo. Epi tou ou menm, ou tou piti pami yo. Ok. W a byen pè. M ap pran w kanmenm wi. M ap tann kou m ap pase. M ap sot travay epi tou w ap pran pòz kache w. Epi tou m ap hap! M tou kenbe w la zanmi. Gade m ap poze yon volim baton devan tout. Yon fwa w pa janm met pye w la ankò. Ale fè twalèt ou, m ap tann ou. M voye w al achte yon bagay kay kòmè sita mwen. Ale, men m fè manje a la, e ou fè m poko janm ka fè manje a.